Gwo bonjou, bonswa pou tout Ayisyen, Ayisyèn k ap viv Ayiti ou menm tou ki nan entènasyonal la, mwen koube m byen ba pou m di w yon lòt fwa ankò, bonjou, bonswa. Non pa m se Jacky Mix Kabarè, mwen pote pou ou TKB ki se Ti Koze nan Brezil. Sèl fason w kapab ede travay sa grandi se pataje epi abòne, konsa w ap ede nou grandi. Jodi a mwen vin pale w enpe de zanmi nou yo, kèk imigran ayisyen k ap soufri nan wout Pewou an, kote ke sou fwontyè Pewou, gen anpil ladan yo, nan moman kote n ap pale la, k ap soufri ak gwo doulè aprè ti pwoblèm yo te fin genyen ak lapolis sou wout la. Rete konekte, m ap tounen. Yon lòt fwa, mèsi difèt ke w toujou rete konekte ak TKB. Ebyen, zanmi m, frè m, konsèy mwen pou ou, sispann pran desizyon san ke nou pa reflechi. Avan ke nou pran kèk desizyon nan vi sa, nou sipoze reflechi avan. Nou konnen pandan plizyè ane, Ayisyen ap kite Chili, Brezil, Giyàn, plizyè lòt peyi ankò pou yo antre pa Meksik rive Etazini. Nou konnen pase 10 a 15 depòtasyon deja fèt deja, kote anpil Ayisyen ki te lèse Brezil, Chili, Giyàn pou yo te antre kay Papa Sam, genyen ki pran 6 mwa prizon, genyen ki pran 2 mwa, genyen ki pran 8 mwa, aprè yo depòte yo, voye yo tounen nan peyi Dayiti. Yon valè Ayisyen melanje ak lòt imigran lòt peyi. Yon valè imigran lèse Brezil, Chili pou yo te pran wout a pye a pou yo te antre Meksik. Plizyè nan moun sa yo te gentan ale pou kòmansman mwa fevriye a. Ebyen, polis nan lakou Pewou te bloke yo, te fè yo retounen. Aprè, gen yon ekip ki te gentan konn jere kèk polisye, te fè apèl ak ekip sa ki te bloke a, ebyen moun sa yo te jere kèk polis, ebyen polis yo te kite moun sa yo pase. Pandan ke n ap tande, gen yon kantite imigran ki ta bloke Pewou la, ki t ap lèse Chili, lèse Brezil pou ale Meksik, ebyen imigran sa yo ki bloke, vrè rezon ki fè anpil imigran bloke la, nou menm nou pa renmen vin di sa nou pa konnen, se youn nan rezon, kèlkeswa sa k pase nou menm nan TKB ki se ti koze nan Brezil, avan nou vin pale n al chache konnen avan. Ebyen, mwen te eseye antre an kontak ak Nènèl Jean Baptiste, Nènèl Jean Baptiste ki t ap viv Brezil, ki te lèse Brezil la pou te pran wout lan, ebyen Nènèl Jean Baptiste ki te bloke Pewou. E aprè ti mouvman mesye sa yo te fè, ebyen yo te ba yo pase. Gen yon gwoup Ayisyen ki pa t ka tann, yo te toujou bezwen se yo k pou pase avan, ebyen gwoup Ayisyen sa yo ak plizyè Afriken, ebyen Afriken yo te antann yo. Selon sa Nènèl di nou, Afriken yo te antann yo, yo te ale. Tanzantan, yon ti gwoup pase. Men, pou kantite Ayisyen nou te genyen, ebyen, yo pa t vle antann yo, yo te pote boure pa pil e pa pakèt, yo te vin kwaze ak plizyè Afriken, te gen lòt nasyon ki te nan yon lòt gwoup, ebyen, 5, 7 gwoup vin reyini ansanm, ebyen, yo te vin gen kontwòl mesyedam sa yo. Kontwòl yo te vin genyen, e Nènèl se youn nan moun ki viktim nan mouvman sa. Plizyè fi ansent ap bay san aprè sakad yo fin pran la. Gen yon ti bebe nan moman kote n ap pale la, twòp gaz ti bebe a pran, li vin pa ka respire. Gen plizyè jèn gason, ponyèt yo pa itil yo anyen nan pouse ak lapolis, ebyen, polis yo, yo menm bò kote pa yo ki pa t asepte imigran yo frape yo, malgre gen anpil, nou pa ka di se Ayisyen, men malgre gen anpil imigran ki frape polis yo sou wout lan. Nan moman kote n ap pale la, Bèlin al Senò, fò w branche wi pou w konn sa. Bèlin al Senò, li ansent, li te al tante pase, malerezman pou li, l al tonbe sou vant li, ebyen Bèlin Alcenor k ap soufri, mari l ki se Pétris fè nou konnen si ou tande pi mal konn se lanmò, men rezilta ou menm ki chwazi leve yon bon jou, ki tande yon moun ap pran wout la, ou deside pran wout la tou. Gen plizyè lòt jèn gason bò kote pa yo ki te kite Brezil, se te konsèy oubyen se fanmi ki te fè yo pwomès. Gen anpil ladan yo la ki bloke nan wout lan, yo pa ka kontinye. W ap swiv TKB ki pa lòt ki se Ti Koze isit nan lakou Brezil. Gen plizyè Ayisyen, Ayisyèn ki te kase kou manman sòl isit Brezil, ki te pran wout la. Ebyen, gen plizyè nan Ayisyen sa yo ki bloke sou fwontyè a la, ki pa ka moute, ki pa ka desann. Malgre kout kòb yo bay, anyen pa pase. Yo nan gwo tèt chaje nan moman kote n ap pale la. Gen Ayisyen ki te gen chans fè dil ak kèk polisye, yo te bay Ayisyen sa yo pase. Men gen Ayisyen tou ki pa t ka tann. Nou konnen, se mwen k pou pase anvan, se gwoup pa m nan k pou al fè dil la avan. Ebyen, se nan mal jere tèt yo, ebyen, nan lakou Pewou, sou fwontyè a, fwontyè Brezil, Pewou, depi la, gen anpil ladan yo ki te kòmanse ap joure, Ayisyen ap batay ak Ayisyen, paske se yo menm pou ki pase anvan. Toma Waltobè, Toma Waltobè, ki gen yon ponyèt li la ki pa ka itil li anyen, se yon lòt Ayisyen frè l ki bat li nan pa ka antann yo nan wout la. Plizyè jèn fi ki te sòti ansent, yo pran gwo sakad, pran gaz, pran kout baton. Men pwoblèm nan. Ebyen, genyen 4 jèn gason la, nan fè gwo nèg ak lapolis, mesye sa yo ap soufri la akoz gaz yo pran e yo pran kou met sou li. Ou menm, zanmi m, frè m, m konnen ou vle antre kay papa Sam. Mwen konnen se lè w rive kay papa Sam vre w ap alèz. Se sa w met nan tèt ou, m konn sa. Men, konsèy mwen pou ou, li enpòtan pou w reflechi. Konsèy mwen pou ou, veye tèt ou, frè m. Vi w pi enpòtan ke tout bagay. Bèl machin, bèl kay, lajan, tout se vanite. Men se ou menm menm ki enpòtan. Ka eseye konprann. Moman sa ka poko rive pou kite kote w ap viv la pou w ale legal Etazini. Men tann. Malgre gen anpil moun ki reyisi, gen anpil tou ki viktim. Gen anpil moun ki pèdi pitit yo. Gen anpil moun ki pèdi mari yo. Gen anpil moun ki pèdi madanm yo. Gen anpil moun, wout sa divize de fwaye ki t ap byen mache. Jodi a, a ki kè pou n ap gade moun ke n te rekonèt la? Egzanp, gen plizyè moun k ap pran kout baton nan men polis yo la m rekonèt. Gen fi k ap pran gwo pousad nan men polis yo la m rekonèt. Gen gason k ap pran gwo gagann la m rekonèt. Men lèse m di w, lavi a mande pasyans. Nou menm jèn Ayisyen, pran pasyans nan vi sa, m panse ke sa Bondye sere pou ou a, hey! Lavalas pap ka pote l ale jan moun yo konn di l la. Li enpòtan frè m sè m, li enpòtan sè m pou nou jere tèt nou. Lè w gade yon jèn ti pitit 23 zan tonbe anba gaz, malgre li ansent, l ap bay san nan nen nan bouch. M pa wè kisa m ka di w ankò. Mwen pran plizyè jou. Mwen chache tout ti detay yo pote pou ou. Mwen chache kontak moun jèn gason kouche anba rak la. Mwen chache kontak moun yo bat yo pran lajan yo anba rak la. Mwen chache kontak moun ki te lèse isit, ki te panse yo ta pral pi byen viv, ki pase de moman difisil. M pa moun k ap chache kreye bòz, men m al nan sous la. Ey! Konsèy mwen pou ou jèn gason, jèn fi, reflechi, reflechi avan nou aji. Paske gen anpil frè nou yo, anpil sè nou yo k ap soufri nan wout la. Yo rele m Jacky Mix, lòm vrè sanfou toutan, pitit komin Kabarè. Pa bliye mwen di w, gen plizyè fi ansent k ap bay san nan wout la la. Gen plizyè moun ki preske pèdi pitit yo. Gen plizyè jèn gason, ponyèt yo pa itil yo anyen la. Sitèlman nan fè gwo nèg yo bwote kou. Dalèn, kouraj. Dalèn k ap bay anpil san. Kouraj Dalèn. Fani, zanmi m. Fani zanmi m. Yo di m si m tande pi mal, se Fani ki mouri nan wout la. Fani, kouraj, ke m swete Bondye lavi an kontinye jete benediksyon l sou nou an abondans. Ayisyen, Ayisyèn. Pa bliye, pataje, abòne e w ap ede TKB rive pi lwen. Mèsi.